Kouzin. Sa w genyen? Sa w genyen? Ki Nan ki rans ou ye a Gidon la? Nan ki rans pou kounye a wè Gidon ap jwe, fè jwèt avè w? Ki bagay sa a? Kòman sa pran la non? Kounye a w kòmanse frekan? Ouf, anfen. Oh. Oh, men moun yo wi. Bonsoir. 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 Nou gen envite. Sa dam sa vin fè la? Bonsoir, madame. Li te vin kote nou. Bonsoir. Ou avèk kiyès? Kiyès sa? Se demwazèl sa ki te ex Jackson nan. Kòman? Dam ki te mete nou an difikilte semèn pase yo. Poukisa? Epi sa vin fè la? Li te vin klarifye bagay yo avèk nou, se sa l di. Se poutèt sa m. Madam, sa w vin fè lakay mwen, di l vit pou m tande. Madam. Si a son moun fou li ye nou vin mete anndan kay la. Men non, li di li vin kote w. Mwen vini la jis pou m prezante eskiz mwen, paske m konnen sa m te fè a pa t bon. On bèl fwaye, bèl kay. M twouve sa byen. M twouve sa m te fè a li pa t nòmal. Se rezon ki fè m vin la. Paske mwen gen fwaye, mwen gen pitit. Mwen konn doulè yon fwaye lè li tèt anba. Se bi prezans mwen la. Antouka, m felisite w. Ok. Felisite w. Bon, enben, dakò. Ou te mete nou nan cho la, cheri. Ou pran konsyans, se trè byen. Donk, mèsi, Jasmine. Akonpanye dam nan mwen, silvouplè. E anplis, si m te konnen Jackson te gen fwaye l, sa m te fè a, m pa t ap janm rive jiske la. Oh. Kisa w te fè? Jis ki kote w te rive? Byen ke m konnen depi Jackson wè m, li pa gen kote pou l mete kò l. Ki Jackson? Ah ah! Ki Jackson? De ki Jackson w ap pale? Jack! Kisa w ap fè la? Ou kòmanse ap pale byen. Fon ti tann. Nou menm ki nan Pòtoprens, degre soumoun nou an tèlman rive wo. Ou kilote nan nivo sa a pou w antre nan salon lakay mwen pou w ap vin eksplike m ou te kouche a nèg ou, pa sa? Hey, madam. Oh, avè m li te kouche a, cheri. Ou wè Jackson, kle kè l se nan men m li ye. Oh. Sa w vin fè la a, Kaline? Al lakay ou non, Kaline. Si pou yon fi ta pran Jackson, fò ta pase pa mwen menm. Men ou konnen. Pou m ta ba ou kòman pou. Eh, gade, gade, Kaline, al lakay ou, Kaline, al lakay ou. Al lakay ou, Kaline, se twòp, oh. Ou wè Jackson, se nèg pa m li ye. Se lè m pa bezwen l, yon lòt moun ap pran l. Sa k ap pase w la? Jack, men dènye flè w te pote mwen an, m pote yon ti branch. Ah, Kaline, sa e pwovokasyon li ye, wi. Sa e pwovokasyon li ye, Kaline. Eh, oh! Madam, ann ale. Madam, ann ale. Lage! Madam, ann ale. Èske w p ap lage? Sa w ap fè la? Èske w p ap lage? Sa w ap fè la? Sa w ap fè la, cheri? Lizzie! Lizzie! Oh! Lage! Cheri, sa k pase la? Madam, ann ale tande. Depi kilè w te nan bagay sa la? W ap bat mwen? Bat mwen non! Wi, kouzin ap touye l. W ap bat mwen? Bat mwen! Bat mwen pou li non, w ap bat mwen pou li? Bon, sa k pase la? Bat mwen pou li, m di w! Ou pa konprann sa k ap fèt la? M pa, sa w vle m konprann la? Ah, ou oze mennen fanm anndan lakay Jackson pa mwen! Pou pa fè m dòmi nan prizon pou aswè a la. Lizzie, bagay sa yo pa t konn ladan l non. Jackson al chache fanm nan mennen l ban mwen. Oh. Ou manje gèp jodi a? Ey, Lizzie, sa k pase la? Madanm, oh, ou fè m fò konfyans m ouvè kay moun yo ba w rantre, epi e sa w vin fè la? Franchman, se ka tiye w la wi. Oh, ou gen kran anpil machè. Madanm, ale tande. Ah, chérie. Ale tande. Ou genlè fè l ale. Ale tande. Ou fè l ale. Kisa w te bezwen, Lizzie? Ou fè l ale. Oh, ou menm ki kite fanm sa antre la. Jackson, gad Jackson. Pa manyen m non, tande. Lizzie, ban m vè a la, ban m vè a la. M mouye, m pran kalòt. Menm lè m ta vle bay vag, Madanm Jackson deklare m lagè. Ok, tu auras la guerre. Sa k pase la chérie? Ou kite l ale Jackson. Kouman m kite l ale a? Ou bat mwen pou fanm ou an epi anplis ou kite l ale. Kouman m bat ou pou fanm mwen an? Kote l? Ale Lizzie. Jackson pa mwen. Jackson ale. Ale. Nan eta Lizzie ye la la. Lizzie ban m vè la. Non! Non! Lizzie ban m vè la. Ban m vè la. Lizzie se pa fòt mwen, mwen fi a. Ou pa wè fi a se yon moun fou li ye? Mwen m wè s on moun fou l ye, ann ale. L ale, Lizi, l ale, l ale. Lizi. M'en manman l a voye l tonbe la ankò. Wi. Manzè gen kran anpil. M sezi pou fi a, wi. Ou ap kite pou l touye l? Pou l te touye l?